mesye, gad Jean Claude Van Damme chante kounya mesye. Adan kaka. Genlè e pa Van Damme. Oh! A pa Van Damme avèk frè l. Oh oh! Bon m pran yon sigarèt m fimen papa. M pa t panse sa Jim t ap di. Izaak! Izaak vin non papa! Vin wè kat Van Damme k ap chante. Sa k gen la, sa k ap fèt? Hein? Ou pa wè Van Damme? Van Damme chante kounya wi. Alon kaka mesye. Tankou menm grann ou ba pou sòt. M pa ka kwè bagay sa. Jan m wè Jackie Chan. Oh! Sa e fou. Se pa Van Damme e pitit li a wi. Jackie Chan papa, Van Damme Dieu, wè nèg sa li menm li gon ti kouri nan tèt li. Ti kouri ak nan tèt misye. Ou pa wè misye yon nèg ki chòv li ye? Yon nèg chòv li ye papa. Hola, hola, banm di w, talè, pelaji, pelaji. Ann pale bagay serye. Alon kaka. Tankou ou menm menm. E kou sa w ye? Tout sa ki verite ou pran l pou ou kòmsi pou jwèt baz. Avanyè papa, y ap pale avè m. Gon machann pate k fè pate bon anba a. Hein, Belekou. Lè m desann m al achte yon pate papa. Nèg yo di m, lè m rive, sa machann nan vann? Marinad wi. Bon se yon bagay serye misye t ap di m la. E marinad wi. Marinad la pi gou ke pate. Ou pa fè manti non. Ou konn sa k fè ou pa fè manti? Paske kilè sa? M al kot menm machann pate sa. M mande, m di machann nan, ou konn sa m bezwen? M bezwen 3 patat, 2 marinad. Kisa w konn madanm nan ban mwen? M wè kenèp l ap fri. Kenèp. M wè kenèp madanm nan ap fri. Ou pa di anyen avan m di manman m konsa. M ta manje yon pwason. Lè m gad manman m, m antre lakay mwen pwason m pa al manje. Sa manman m fri ban mwen diri. Oh bon, bon, ou te fri diri ba ou. Mwen menm kilè sa pou vandredi sen ou sot pase a la? Kilè k te vandredi sen? Madi? Èske w konprann? Non, ou pèdi. Madi ki te vandredi sen, monchè. Non, e pa t madi. Vandredi sen sòti jedi. Ah, e vre, ou gen rezon. Manman m vini avèk yon pwason lakay la, tonnè kraze m. Pwason an, l ap pran tout estrema pou li baz. Men gwosè pwason an. Epi, ban m yon chodyè la papa pou pwason genyen an la. Li gwosè mond lan, hein frè. Oh shit! L ap fri pwason. Bon, avwe ban m fon bagay ladann nan chodyè sa l genyen an. Ou sonje yon bagay li genyen? Manman m wè yon sirik. Woy! Monchè nou Sirik la al manje pwason an.